Okay. Demon just got out the can. I gave my bro an advance. Love is just not in my plans. Can't keep. Ou chèche manje a pou li, ou chèche dlo a pou li, ou chèche diri a pou li, ou mete dife a. Menm, li pa andikape non. Menm lè manje a kwit nan bouch li pou w ta mete l. Bon, gen moun ki tèlman nil mèt la. Menm si w ta fè demach Jezikri pou li, ou jwenn Jezi pou li, ou di l men Jezikri, esplike pwoblèm ou, di esplike l pou mwen, esplike. La, y ap tande l wi. Jezi ap konprann lang li an wi. Sa vle di ke gen moun menm ki nil nèt, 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 nèt. Enben, e leta sa a? E leta sa a? Li p ap fè demach. Ou fè demach. Li pa entèlijan. Ou jere, mete entèlijans ou a dispozisyon l. Li pa eklere. Ou menm ki se eklere, ou fè demach. Gen moun nan leta ki gen dwa ri panse nou p ap gen elikoptè a non. Pou yon leta, pou m ta nan yon leta, pou peyi an rete sou grenn elikoptè. Bon, gade bay lizyè sa a la, yo di m, bay lizyè sa a, yo di m te gen gwo eskonbrit ki pete, kote Jovenel ta pral fè baraj. E Marion. Otorite dominikèn yo pa dakò. E pa Marion, e pa Marion. Otorite dominikèn yo pa fache, yo te rele l, di l kite sa, l di l ap vanse. Bon, imajine w moun sa a yon bon maten, poutèt bagay sa a n ap fè a la, yo vle ban nou yon sanksyon. Alòske nou gen yon ijans. E se lakay li pou lòt la al lwe, pou l vin relwe Leta. Èske w konprann sa m di w lan? Se lakay li pou lòt la al lwe, pou l fè komisyon pa l, pou l vin relwe Leta, zanmi k ap lwe, k ap soulwe elikoptè lan. Alò, pou mesye, pou nèg ap gaspiye tout kòb sa a nan peyi, premye rezidans, dezyèm rezidans, twazyèm rezidans, Guerrier, si on jou w ta wè konbyen yon senatè koute peyi Dayiti, manman, ki fè m w ap pase yon movèz jounen. On bann ransè k p ap regle itil peyi a anyen ke kraze peyi a davantaj. Bon, afè minis sa a Guerrier, on jou fò n vin la pou n esplike nasyon an konbyen yon minis koute peyi Dayiti wi. A, ou pa t konn sa? Depi nèg la minis, se Bèlvil la l abite kounye a. Se Bèlvil, se Vivi Michel la l abite. Leta k peye pou li. Leta k peye kay pou li. An US. An US. Epi, Non, gen nan otèl yo desann wi, gen nan otèl yo rete wi. M pa gen. Non, m ap pral ba w istwa otèl la, m te bay li la deja, bon, w vle m tounen sou li, m ap retounen sou li. Otèl la e bagay kote pou y al rankontre ti jèn. Ti jèn 14, 15 an, timoun lè yo frape tete yo ka ba w doulè, tèlman l di. Se la yo fè yon bò pisin. E si gen, si madanm yo vin fè yon 2 jou, bèl rezidans, se Vivi Michel. Se pa de twa lajan k ap gaspiye nan peyi. Epi pou sangwen yo, pa panse pou yo ta dote peyi a de yon 3 elikoptè pou 600 mil dola. 600 mil dola, w ap gen 3 bon elikoptè. Bon, èske moun sa yo se moun yo ye oubyen se yon mò yo voye sou moun sa yo pou yo vin dirije peyi a? Sanble se zansèt nou yo, vye espri yo ki fè depi w nome yon nèg otorite, ou tou fè l salòp, ou fè l avèg, ou fè l pa wè bagay ki bon, le goût du beau pou byennèt yon sosyete, mèt la. Yon bagay terib, mèt la. Donk devan yon kafou konsa, mezanmi, w ap mòde tèt ou. Nèg yo gen yon seri de depans y ap fè. Bon, m pral di w yon bagay, Guerrier, ou pa t ko konnen. Nan lajan kay nèg dwòg yo sezi sèlman. Bagay sa pa pale. M te touche l la, nèg te voye gwo kout, ap fè vye kout volan sou mwen pou m pa rive sou li. Nan kay nèg yo sezi nan men dilè dwòg, kay ULCC sezi la. Nan men nèg yo gen sispisyon de koripsyon sou yo. Se de kay ki evalye a 300 mil, 400 mil dola US wi. Epi, wi, Leta menm ap lwe koulouk nan men moun wi. Leta ap lwe koulouk nan men moun pou yon pil gwo kòb. Yo pa janm fè yon eta pou yo ta fè yon bilan pou di nasyon an konbyen kay. Gen de kay Leta sezi la, pèsòn moun pa konnen non. Epi nèg la met pwòch li, fanmi l. Ben, si w pran yon kay nan men yon nèg, ou di se nan dwòg li ye, l te nan koripsyon. Kay sa ta dwe o sèvis de Leta pou nou fè yon vant ozanchè. Guerrier gen kòb, l achte kay sa a. Pierre Renel gen kòb, l achte kay sa a. Lajan sa al nan trezò piblik. Nan lajan trezò piblik lan, nou di si se yon 6 elikoptè n ap achte annatandan, nou achte yon. Gen kay la, si nèg yo vann, y ap achte 3 elikoptè yon sèl kou wi. Tou nèf pou peyi a wi. Epi w wè nèg yo ap lwe elikoptè, nan 1 an kòb nèg yo lwe elikoptè. Mezanmi, m pa ka konprann gon yon négatif dyab. dyablik sou li, ki fè tout nèg k ap dirije peyi a tounen zonbi, tout nèg k ap dirije peyi a tounen kriminèl malveyan, pou nèg yo ap debloke gwo kòb sa yo, kounye a nou pa gen mwayen, kounye a si pou n al wè yon viktim nan Sid, se Sendomeng pou n lwe yon elikoptè, kanmarad la al lwe l li menm, epi l vini. Paske lè w ann afè a nèg ki pa eklere, yon bagay terib, mesye. E sa fè y ap ri nou la. Alò, Bob se Guerrier Dieuseul PRR sou boulva la, pou zanmi nou gen nan lemonn, pou nou pa ka kotize 200 000 dola ameriken pou n achte yon elikoptè? Ala koze, papa! Yo panse bagay n ap di a e blag, wi. E m sonje vwa Sent Armand te, avan l kite radyo a, m pa sonje ki ane, te di ane sa p ap pase pou Leta pa gen yon elikoptè. Bon, men misye kite, l ale, nou pa gen elikoptè a. Donk, se vrèman.